Bon lendi tout moun. N ap alète peyi a sou yon gwo konplo k ap manniganse. E konplo sa yo, y ap òganize antre Ayiti a Repiblik Dominikèn. Bi a, objektif la, se mete kawo total sou tout peyi a antre 7 fevriye k ap vini la ak 7 mas. Paske objektif nèg yo, yo di l klè ke afè Fritz Jean yo pa ladan ditou ditou pou vin prezidan konsèy la. E dè 7 mas, yn fwa ke manda Voltaire fini, se ale dirèkteman nan kasasyon. Epi yo kraze konsèy la. E nan plizyè reyinyon ki fèt o nivo de Repiblik Dominikèn, Ralph Fétière, on manb nan PHTK ki gen madanm ni Chantal Féquière ki gen 10 an konsil anndan Santiago. Gen yon sèten de Lavo ki administratè tou anndan Dahabon nan konsila ke Moïse Jean Charles mete. Dayè, se li ki toujou vin chèche Moïse sou fwontyè la pou travèse avè l al nan reyinyon an Repiblik Dominikèn. E m sezi m jwenn non Moïse nan tout vye tenten sa yo. Paske Moïse antanke peyizan, antanke on nèg ki gen ministè de agrikilti nan men l, e ki ta sipoze ap chèche mwayen pou chèche, jan yo rele sa, angrè pou ede peyizan nan Milo, Baryè Batan, peyizan nan vil, nan nò peyi a, pou plante, al Latibonit, al rankontre manb ki ap plante diri yo, abitan k ap plante diri lòt bò a, pou ranfòse ODVA, jan yo rele òganizasyon agrikòl sa ki lòt bò a, ba yo materyèl pou fè agrikilti, pou ede peyi a. Non, li lage kò l nan zangi, yon bagay ki nan blanchiman nan tout detay. Bon, m regrèt m wè Moïse nan tout vye konplo sa yo. E paske Moïse jis antre ladan, jis paske Moïse politikman li wè l fini, e misye wè p ap gen chans ankò nan kesyon pou l eli nan eleksyon, misye prefere o kote di kawo. Se pou sa Viv Ansanm mande, mande, mande kasasyon. W ap jwenn yon pakèt lidè politik ki nan konplo yo la mande kasasyon. PHTK mande kasasyon. Sa vle di yo tout yon sèl kote. Òganizasyon kriminèl teyoris la kasasyon e tout bagay. Men kiyès ki nan kasasyon sa menm? Kiyès ki mete yo? Èske yo lejitim? Kiyès ki te mete yo menm? Ebyen nèg yo kontinye pou y al fè dezòd nan pwochen mwa sa k ap vin la jiska 7 fevriye paske nèg yo di yo pa ka fin pran Leslie Voltaire pou y al pran konseye Fritz Jean. Paske nèg yo di yo pa konn sa k nan tèt Fritz Jean li menm. Ay Fritz Jean se pa yon nèg ou ka manipile, se pa yon nèg ou ka vire agoch, ou ka vire adwat. Tèt li rèd, li konn administrasyon piblik la, li pa nèg ou ka ap fè fè tenten. Nèg yo tèt yo cho, nèg sitou nèg PHTK yo. N ap mande lapolis nasyonal Dayiti, n ap mande lame, n ap mande nouvo sekretè deta la sekirite piblik la Mario Andresol, mesye peyi a sou kont nou. Nou pa ka pran plis dezòd ke sa k fèt la deja. So sèl mwayen pou nou aranje nou pou nou fè mentnan, se aranje nou kraze gwoup teyoris Viv Ansanm lan. Si nou pa ka fè sa, afè k gade nou. Lòt pwoblèm, m pa ka konprann ke pou seri de moun ap konsil jeneral, ap konsil nan yon peyi tankou Repiblik Dominikèn chaje koripsyon, se la dwòg soti, se la tout dezòd zam ap soti, pou kite yon moun rete l fè 10 an nan konsila. Mari l kite Okap, li debake nan yon nèg ki sanksyone Ozetazini, ki sanksyone Kanada, Ralph Fétière, ki pa ka al pyès kote, tou ret Repiblik Dominikèn, epi se li k ap manage tout bagay. Tout kowòdinasyon mouvman pou 7 fevriye a 7 mas la, se Ralph Fétière k ap fè l anndan Repiblik Dominikèn. Men dezòd sa yo, nou pa gen sèvis de ransènyeman nan peyi? Èske w konprann? M wè, nou se yon pakèt moun fou k ap viv nan yon peyi epi yon pakèt moun fou k ap dirije. Mwen m wè, an Repiblik Dominikèn, depi gen yon nèg ki popilè sou rezo sosyo, Ayisyen w ye, nèg yo ap tcheke w, nèg yo ap tcheke moun ki byen avè w, y ap tcheke jounalis ki byen avè w, y ap tcheke lòt moun ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn ki zanmi w. Fè yo gen kontak tèl moun. Fè yo gen kontak. Mesye, tout palè an Repiblik Dominikèn ap tcheke moun. Palè an Repiblik Dominikèn, nèg ki nan ransènyeman anndan palè wi. Epi palè pa w la menm, pa gen pyès, pa gen pèsòn moun ki responsab ransènyeman ladan. On pakèt nèg lage nenpòt kòman. Ou Kanada, sèvis de ransènyeman, tout la sent jounen yo vle rankontre w. Etazini, tout la sent jounen yo vle rankontre w. Vye Santo Domingo ap fè tout sa yo konnen pou yo rankontre w. Epi, Pa Ayiti a li menm, se tankou yon pakèt bourik lage, gang fè sa yo vle, tout moun fè sa, tout enfòmasyon bay, lapolis enpwisan, e lajistis enpwisan, tout bagay enpwisan. Nèg yo kapte lajistis jis pou gang yo ka renye. Mesye, degaje nou. Ala peyi nou jan nou pral avè l la. Men m pap ba nou manti, nou, etan m wè vizaj nou la, nou pa ret yon bon 15 an pou nou viv. Keseswa nèg k ap fè pil tenten yo la, pa okipe w. 20 tan n gen devan n sèlman. Nan 20 tan, konbyen tan m ap gen la mwen menm? M ap gen yon 61 wi la. M ap gen 61. M ap jèn gason toujou. M ap jèn gason toujou. E pil ranblè sa yo tout ap mouri nèt. Fyèl nou pa ka pa pete. Nou pa ka di n ap viv. Ay klè.